Hello hello zanmi m yo, se manman Matis ki tounen jodi a pou yon lòt ti videyo. Sa fè kèk jou nou pa fè videyo, m resevwa anpil demand, anpil moun ekri m, e m remèsye chak grenn moun ki toujou abone, menm lè m pa fè videyo, ki like, ki kòmante, ki pataje videyo, e ki poze kesyon, ki ekri kòmantè pou fè chanèl la rete vivan. Nou retounen pou pi rèd, jodi a nou pral pale de Tps. Moun ki nouvo sou chanèl la se manman Matis. Pa bliye anvan nou ale, pataje, like, kòmante, epi abone a chanèl la pou n pa rate okenn nan videyo k ap vini yo. Dosye tps la ki se yon bòn nouvèl kote DHS ki se Depatman Sekirite Teritwa Ameriken an ki soti yon nòt yè ki te 25 janvye a pou di moun kapab kòmanse anrejistre nan dosye tps jodi a ki se 26 janvye 2023. Donk, moun ki enterese, moun ki vle renouvle dokiman yo, 26 janvye, yo ka kòmanse fè sa, l ap fini 27 mas 2023. Donk, yo di gen anviwon 107 mil nouvo ka tps ki la, e moun ki gen entansyon fè demann tps la, pou y al anrejistre tèt yo. E kòman y ap fè l, se online. Sa vle di an liy, ou pa bezwen deplase. Avan sa, yo te konn pèmèt pou voye l pa lapòs, men kounye a yo di pou dosye yo ka anrejistre pi rapid, yo voye yo an liy. Y ap fè aplikasyon pou 2 fòm. Fòm bezwen ranpli, fòm tps la li menm ki se I-821, epi nou gen fòm kat travay la ki se I-765. Li enpòtan pou n ranpli 2 fòm sa yo ki se I-821 avèk I-765. Donk se fòm sa yo nou gen pou n ranpli pou nou aplike pou tps la. E li enpòtan anpil pou n konnen ki dat moun sa yo ki dwe aplike a yo elijib. Moun ki la, ki nan peyi a, ki rantre jiska 7 novanm 2022, nou gen dwa a tps la. Depi dat sa a pase, sou sit yo a, sit USCIS la, li di depi ou pase dat sa ki se 7 novanm 2022, ou pa gen aksè avèk tps la. Tps sa se yon lòt ekstansyon 18 mwa, ki vle di 3 fevriye 2023 jiska 3 dawout 2024, ki fè yon moun ki vle gen yon estati legal ka rantre anba tps la ki pèmèt yo travay jiska mwa dawout 2024. 60 jou moun yo genyen pou yo anrejistre. Apati de jodi a ki se 26 janvye 2023, y ap fèmen anrejistreman yo jiska 27 mas 2023. Donk ou genyen 60 jou oubyen 2 mwa nan men w, yon moun ki vle anrejistre pou fè sa. DHS tou, li di li rekonèt se pa tout moun k ap gentan jwenn kat travay la. Gen moun jiskaprezan poko menm jwenn premye a. Donk li klè ke gen reta, DHS konsyan de sa, li di ke moun sa yo ki poko jwenn kat travay yo, oubyen ki poko jwenn dokiman yo, yo konnen yo ka pa gentan ba yo li nan lè pou yo rekòmanse, pou yo pa gen koupi, sa vle di pou yo pa fè yon ti tan chita lakay yo pa travay, yo di yo fè aplikasyon an, epi avèk notis sa, li renouvle otomatik. Papye sa ka sèvi w menm lè kat travay la ekspire nan men w, men papye a ap pèmèt ou kontinye travay san difikilte. Li enpòtan tou pou m di nou ke moun ki poko resevwa dosye tps yo ki te fè aplikasyon depi kèk jou e jiskaprezan yo poko janm, yo poko resevwa repons oubyen resevwa okenn dokiman ki soti bò USCIS ki pèmèt yo travay oubyen ki pèmèt yo gen nenpòt dokiman yo ta sipoze voye ba yo a, USCIS ensiste, li di moun sa yo pa bezwen al refè aplikasyon. Yo mèt, y ap travay sou dosye yo, yo mèt tann pou yo voye dokiman sa yo menm yo te fè aplikasyon pou yo a. Yo pa bezwen al reyaplike, yo mèt rete ap tann dokiman yo k ap vin jwenn yo, byenke li an reta. Se ti enfòmasyon sa m te pote pou nou ki gen rapò avèk tps. Pa bliye anvan nou ale, pataje, like, kòmante, epi abone a chanèl la pou n pa rate okenn nan videyo k ap vini yo. Se te Manman Matis, babay, a la pwochèn!